Gadon nèg mesye, li gen menm a Jezi. Pa gen pwoblèm, m pa vle nan fè tout la menm tout suit. Mwen ale wi. M vle pran lari a. Yo, avan n pran lari menn, n ap reponn tout nèg yo dèyè a menn. M kwè yo, lè sa nèg yo sipoze gentan nan baz wi menn. E, sa m ka fè la? Nou prale. Nou prale frè. Oh, m pral rive nan baz la, m pral kraze l plat. Ready frè. Wi. Li pa pap gen de bèl fanm nan baz la non ba. So, yo, pa rès sou yo tande frè. Lè fanm nan rive sou mwen, m ap tou fè l yon fwa. Yo, e pa nan Florida. E Florida epi pa, no, ou kwè sa? Pa manje san misye pa konnen. Pa fè sa monchè. Se fanm nan t renmen. Fò jere amitye dabò menn. Sa w di a pa manti. Pou ou panse madan replik la e renmen m pa renmen l? M apresye l menn. Pou yo jere amitye a menn. Ou pa banm bri menm. Ah, m pa t gen telefòn sou mwen. M pa pran la non mesye, gad sa k nan pòch mwen. Si m te wè youn nan vakabon yo la, yo ta jere m. M tann yo kilè e la, e 8 è, yo konn vin la bonè non. Yo ap vini non, ban m fè yon ti kann toujou. Gad. Se ladoken sa la, sa m ka fè avè l? Sa pou la frè? Fanm nan fè kaka. Pa di pa bal bag la non frè. Ok, ok, men jèn yo, men jèn yo. Motherfucker. Ale, on va dormir lakay ou menm. Epi l joul nan baz li menm. Gad on nèg. Ebyen ou bale la menm. Ah, non, m pa gen anyen, m pa bale. Ah, m sove papa. Ou ale sa misye tou sou ou menm. Misye sou met on bagay nan men l. Ebyen ou chache vin chache nan yon ti jèn. Gade, gade, wè. Misye pa brase menm non tchou. Menm. Achte on pen avè l kanmenm, ban m kenbe l. Non, m gen 3 goud wi. Oh, 8 goud. M gen 3 goud. M gen 3, non monchè. Mesi. M gen 3 goud wi ti jèn. Ti jèn, ba misye kenbe ti jèn. Pa fè w konfyans ti jèn. Yo, ti jèn sa gen frè. Yo, ou pral tcheke pen an menn. Si w pa jwenn li nou chwè. Non, yo, ti gen sa, ti gen yo, ti jèn, chita pou n pale ti jèn. Yo, pandan se tan la, yo, m dòmi yè swa tou grangou wi menn. Cheri, kòman w ye? Anfòm bebe, ou menm? Ah, m byen cheri. Mande machin bak ou. Ou konnen m la, m t ap pale a medam yo sou Facebook la, pou m di sa ki pase. Ah cheri, m pa renmen zanmi sa yo pou ou non men. Sa k pase bebe? Pa anyen. Ah, zanmi sa yo pa ba w bon konsèy non men. Kòman? Sa k di yo pa ban m bon konsèy? Non, lè ou gen zanmi sou Facebook, li pa bon cheri. Cheri, m pa renmen sa menm. Non, zanmi sou Facebook pa bon. Bon, bon, m renmen ti zanmi m yo. Ah, ebyen cheri, ann kite diskisyon sa a. Bye. Yo, depi yè m pa manje non men m dòmi grangou wi frè. Ni mwen tou, yon ti pen a dlo sikre pase nan bouch mwen depi lè sa. Jis maten an la m poko manje anyen non. Kote misye ale dat sa misye pa vin a pen sa la menm. Kote l kote l. M pa baw manti m ap dechire pen an mwen menm. Ah, dechire sèlman. Bon m ka goumen avè l. M bay plis kòb ke ou, mwen k ap manje pi gwo pen an. 15 goud m bay frè. Oh, e 3 m bay ou menm. Ou bay yon sèl m bay 3. Ki bò? Pozo tande frè, m pi gran pase w tou. M pa tou goumen la pandan pen sa poko. Non, pozo papa, m pi gran pase w, m ap manje plis ke ou. Epi e mwen k ap separe l tou. Pi gran nan pen an. Wè sa m di w la menm. So, misye pa janm vini dat sa? Misye. E madan Replik. Bonswa mesye. Bonswa, e bèl demwazèl. Ah, nou la, nou la. Alèz ou non, pa alèz ou. Alèz ou non. Madan, e madan Replik ou ye cheri, alèz ou wi. Wè alèz ou wi. Pa gen pwoblèm non mesye. Ou konnen e pa m nou ye. Zanmi Replik nou ye, e pa m nou ye. Ou pa pran lakay ou a? M pa gen anyen non. Ou pa gen anyen? Non. Ah. Nan kote ou pral la granm bonè sa? Ah, dèyè Replik m ye la, e dèyè cheri m ye. Depi maten m pa tande l, m pa wè l la. Ou pa wè l tou non depi maten? Nou menm poko leve nan dòmi. Talè m pral tcheke la. Ou pa gen kòb tou? Non, m pa gen anyen sou mwen la non. Bagay yo grav. Non men ou di ou pral dèyè l, nou pap kenbe w twòp non. Ah, mesye! Ou pa ka. Madan Repibliken. Kote sa fè sa la menm? Mwen pa di nou te konn achte pen an? Nou menm, ou te voye m chache menm? Non, li bon jen. Nou menm, a pou n fè pen. E vre? Bon, kounye a nèg la vin la, l pa menm salye. Se pa yon pwoblèm, mesye, m kontan. Nou la, ou pa ou ale menm. O wi. Alèz ou la monchè, bon, madan Repiblik ki la e frè. M ap bwè. Manje la. Manje isi. Ou gen bwè nan tou lè de je yo menm. Sa w fè la menm? Kite m tande men, grangou m grangou wi frè. Oh, m ap bwè ji menm. M gen fanm, m pa gen fanm. Madan Repiblik menm. Madan Repiblik ki frè? Ah gade. Ah, ou pa fè bagay yo konsa monchè. Gade m non, gade m non. Majes. E a fò m te vini maten ou bliye frè. A fò m te vini maten an. M pa gen memwa. Oh! Ah monchè. Non, non, ou pa ka fè l konsa. E zanmi nou ye baz nou konn baze ansanm. Non, m pa konn nèg sa yo non menm. Kòman w rele? Konn non m? Fin byen manje, byen bwè, ou konprann? Tout. Ay! Ou wè sa m ap kite moun degoute. Tout. Sa yo vin kite sa. Depi maten, m ap chèche m pa ka jwenn li, m pa konn sa l ap fè lakay li a la menm. Gade, yon ti nèg ap manje pen avèk de ji ankò, menm nou youn nan l pa ofri nou youn nan la menm. Misye vrèman raz anpil, wi. Sa pa rele zanmi. Se pa janm zanmi m mwen menm. Pa janm. Se pa janm zanmi m. Kote afè nou, e zanmi nou, e zanmi nou. E zanmi nou, e nou toujou baze la ansanm avè l, e zanmi nou. Mwen menm konn misye, ou m dwe Ah, m pral kot replik la, wi. L ap jwenn avè m tou, l ap jwenn avè m. Ou pa manje pou menm yon goud non nan kòb ou a. Mwen m ap tire kòb mwen ban pou menm. Ki bò? Ok. Ba ti misye mwen m lage tande frè. Ou bay 15 goud w ap manje menm pou. W ap viv, w ap viv. Ok. Sa ki gen menm cheri? Wi. Maten m ba w non, ou te pase mande mwen lakay la. Te nan lari, ou konnen m t ap fè bras. Cheri, kòman w fè granmoun nan chich konsa? Ki non w? Sa ki gen menm? Mete m sou men m nan. Oh, ti nèg la ap manje tout pen, de pen, de ji, menm nou youn nan l pa ofri m, menm menm chita kòm fi nan baz la l pa ofri m non. Kiyès? Ay tanperaman a la kanmenm. Sa li pou fè sa? A la menm cheri. Ah non. Ay sa mechan anpil. An rive di l manje pen an ou la l pa ba ou. Li te gentan pa t konn ti mesye yo. Li te gentan pa t konn non yo. Ok cheri m pa sou sa. Ale manman. Ok cheri.